Roro, pitit mwen, gade kijan w grandi, ou grandi vit. Mwen ta renmen pou w vini yon gran gason demen, yon gason ki dyanm, ki rich, ki ka itil sosyete a. Mwen swete tou pou w tande tout konsèy papa w yo, pou w aplike yo tout. Se sa papa m te toujou di m lè mwen te pi piti. Men kòman m ap ka vini rich si m pase egzakteman nan menm chemen avèk papa m? Se vre papa m te renmen lekòl, li fè inivèsite, li gen yon pwofesyon e li travay chak jou. Sepandan papa m pa rich. Si les mêmes causes produisent les mêmes effets, si mwen swiv egzakteman modèl papa m nan, m ap vini kòm papa m. M ap mande m si m pa ta ka jwenn yon lòt chemen ki pi garanti, ki ka fè m vini alafwa rich e onèt, konsa pou m kapab jan papa m vle l la, itil sosyete a. Poutan, mwen konprann tout sa papa m swete pou mwen. Li vle pou mwen reyisi. Sa vle di pou m alafwa byen edike e enstwi, pou m gen yon bon pwofesyon, pou m ka travay epi gen anpil lajan. Men tout sa yo papa m fè tout deja. Sepandan, sa pa anpeche ke li gen pwoblèm lajan detanzantan. Lè m rive lekòl la, m pral mande direktris la kijan yon moun kapab reyisi. Paske mwen, mwen vle vini yon grantòm. Pou m byen di w, tout sa ki enterese m pou m al poze direktris la kesyon an, se paske mwen bezwen konnen kilè sosyete a konsidere yon moun reyisi. Kisa ki selon sosyete a yon gran òm. Paske mwen, mwen vle de tout fason reyisi e devenir yon gran òm nan zye tout sosyete a. Bonjour Madam Ivan, kòman w ye? Mwen kontan rewè ou maten an. Sepandan mwen gen yon kesyon ke m te bezwen poze w. Mwen ta renmen mande w selon ou menm kilè yon moun byen reyisi nan sosyete a. Paske mwen ta renmen devni yon gason ki byen reyisi. Bonjou Roro, ou poze mwen yon bèl kesyon, bravo pou sa. Kite m di w non. Daprè mwen yon moun byen reyisi lè li pran tan nesesè pou li byen fòme tèt li. Sa vle di, yon moun ki alafwa byen edike e enstwi, ki gen sans responsablite epi ki travay pou l gen anpil mwayen non sèlman pou li byen pran swen tèt li ak fanmi l, men pou li ede sosyete a avanse. Nan ka sa Madam Ivan, kisa mwen dwe fè pou mwen kapab reyisi? Tande non Roro, pou w kapab byen reyisi nan sosyete a, ou dwe kòmanse depi jodi a menm. Byen travay lekòl ou, sa vle di w ap etidye tout leson ou, w ap fè tout devwa ou. Lè ou fini avèk etid klasik ou, w ap antre nan inivèsite. Konsa, w ap vin gen yon pwofesyon. Avèk sa, w ap kapab travay pou w kapab vini yon grantòm nan sosyete a. Li gentan lè pou w retounen nan klas. Mwen felisite w anpil Roro. Lè w rive, rele Rebeka pou mwen. Di li m ap tann li nan direksyon an, paske mwen bezwen li. Mèsi anpil. Merci madame. Bonne journée. Rebeka, madam Ivàn ap tann ou nan direksyon an wi, li di li bezwen w pou w vini kote l. Tout bon Roro, pa di m ou pote madam Ivàn plent pou mwen? Kisa mwen fè w? Ou konn poukisa li bezwen mwen? Oh, non non Rebeka, mwen pa t ap janm fè yon bagay konsa. Dayè ou pa menm fè m anyen. Li sèlman di m pou mwen rele w pou li. Ta sanble ke li bezwen w. Men mwen pa konnen kisa pou l fè w. Bonjour madam Ivàn, kòman w ye? Se Roro ki di m pou mwen vini kote w paske ou bezwen mwen. Bonjour Rebecca, mwen byen. Mwen fè ou vini kote mwen paske yè aprè lekòl la gen yon moun ki di m li te wè Judith ansanm avè ou nan machin ou an. Mwen bezwen konnen èske paran li yo okouran, èske yo ba ou otorizasyon pou w kapab kondwi l. O wi madam Ivàn, fanmi li yo okouran wi. Paske semèn pase a, Judith te envite m pou m al lakay li avèk li. Li te prezante m bay paran li kòm zanmi li. E paran li te aksepte sètèn fwa lè lekòl lage, mwen kapab kondui li lakay li a nan machin mwen an. Dakò, Rebeka, men sepandan ou dwe pran anpil prekosyon, paske direksyon an pa vle anyen mal rive Jidit. Ou kapab retounen nan klas ou. Pa gen pwoblèm, Madam Ivan, m ap toujou pran anpil prekosyon. Mèsi. Se vre mwen poze Madam Ivan kesyon an, men mwen pa twò satisfè de repons lan. Paske li reponn mwen egzakteman menm jan avèk papa m. Se sa papa m fè. Se li manman m fè tou. E gen plizyè nan vwazen mwen yo ki fè menm bagay la. Men sepandan se apèn ke yo ka kouvri bezwen fanmi yo. Yo pa gran pou otan. An bon, oke, mwen gon ide. Souvan yo di yon moun ka bay sa w genyen. De mèm, ou pa ka bay sa w pa genyen. Donk petèt pou mwen ka jwenn yon repons a kesyon m nan, fòk mwen ta oryante mwen vè rich yo. Men mwen konnen gen yon demwazèl lekòl la ki rele Jidit. Li fèt nan yon fanmi ki trè rich. Si mwen al eseye pale avè l, petèt mwen te kapab jwenn repons a kesyon m nan. Pito m eseye fè sa pito. M panse ke repons Jidit la ap diferan de repons ke papa m ban mwen an, ni de repons Madam Ivan nan tou. Paske li menm li sòti pami rich yo. M sur ke li konnen kisa ke yo fè pou yo kapab gen anpil lajan. Konsa, si li di m kisa papa l fè ki fè ke li gen lajan, mwen menm tou mwen ka eseye aplike l, konsa tou mwen kab vini rich. Bòn ide! Men mwen souvan wè Jidit nan kafeterya a. M ap veye yon bèl okazyon pou m al pale avè l. Mwen espere ke li ap byen reponn mwen. M ap byen kontan sa. Konsa, m ap gen posiblite pou mwen aprann anpil nan men li. Roro, ou te pale avèk Madam Ivan konsènan mwen menm avèk Jidit? Non, non, Rebeka, mwen pa t pale avèk Madam Ivan de ou menm non. Mwen t ap pale avèk Madam Ivan de afè pa m. Se lè m fin pale avè l li mande m pou m rele w pou li. Li te pale w de mwen? Non, Roro, Madam Ivan pa t pale m de ou. Men ou konnen, kant ou ap frekante moun ki rich, ou atire rega sou ou. Yè, lè lekòl la te fin lage a, Jidit te ansanm avè m nan machin mwen an. Epi, gon tripotay ki rele Madam Ivan, li di l ke li te wè Jidit nan machin mwen an. Madam Ivan te vle asire li ke paran Jidit yo konnen ke Jidit konn monte machin mwen. Se poutèt sa li te rele m nan direksyon an. Pandan w ap pale de Jidit la, ban m tou pwofite poze w yon ti kesyon. Ou wè li se yon moun ki abòdab, li senpa? Mwen te gen entansyon pale avèk li wi, paske mwen te anvi mande li kisa ke moun rich yo fè pou yo kapab gen anpil lajan. Kòman yo fè pou yo kapab reyisi konsa? Konsa, ou pa janm konnen mwen menm tou m te ka vini rich. Kisa w panse? Roro, ou pa toujou tande yo di w moun ou frekante a se li menm ou ye? Sa fè lontan depi m ap frekante Jidit. Si Jidit rich, mwen menm tou Rebeka mwen rich. Poukisa ou oblije tann pou w al mande Jidit? Si se sa vrèman ou bezwen konnen, ou ka nèke mande m, mwen menm m ap ba w repons lan. Mwen ka eksplike w tout bagay. Mwen toutafè dakò avè w, Rebeka. Men di m non, kisa w te fè pou w kapab vin rich? Pou m te ka vin rich, mwen frekante Jidit, e alò? Gen yon pwoblèm nan sa? Non, non, Rebeka, pa gen okenn pwoblèm. Mwen konprann.